Hello guys, kòman nou ye? Mwen salye nou, mwen salye tout moun mwen yo jodi a. Jodi a se dimanch, jan m te pwomèt nou an, mwen te di nou m ap pote premye pati kou a pou nou. E nou pral travay ansanm avèk premye pati kou a jodi a. Premye pati kou a nou pral travay se tip de salitasyon. Tip de salitasyon. Lè nou gade nan tip de salitasyon, ki vle di tipo Tipos de saludo. Ki vle di tip de salitasyon. Premye salitasyon nou genyen se saludo. Saludo. Saludo ki vle di sali. Nou genyen buenos días. Buenos días. Buenos días. Ki vle di bonjou. Se kreyòl n ap pale, nou p ap di bonjou non, n ap di bonjou. Nou gen buenas tardes. Buenas tardes ki vle di bonswa. Buenas noches. Ki vle di bonswa ankò. Bonswa. Genyen tipos de saludo, tip de salitasyon. Saludo, ki vle di sali. Buenos días, ki vle di bonjou. Buenas tardes, bonswa. Buenas noches, bonswa. Oh, m fè fot la. Eskize m wi mezanmi, kreyòl la wi ki konsa. Se yon T. Sali. E jan m t ap di nou an, se konsa. E n ap etidye l, n ap repete ansanm avèk mwen ki se saludo. Saludo. Buenos días. Buenos días. Buenas tardes. Buenas tardes. Buenas noches. Buenas noches. Nou gen ankò adiós. Yo itilize adiós pou yo di babay. Babay. Adiós. Sa di adiós, babay. An nou pran yon fraz ki vle di Saludo, ¿cómo están? Salut, kòman nou ye? Nou gen bonjou, buenos días, buenos días mi amigo. Bonjou zanmi m. Buenas tardes, bonswa, buenas tardes mis amigos. Bonswa zanmi m yo. Buenas noches, bonswa, buenas noches mis amigos. Bonswa zanmi m yo. Adiós, bye bye. Nou genyen, n ap ekri an espanyòl. Buenos días, amigo. Ki vle di, bonjou, zanmi m. Bonjou zanmi m. Nou gen Buenas noches, mi amor. M konnen gen anpil nan nou ki gen ti mennaj nou. Lè nou vle di l bon nwi, lè nou vle di l bòn nwi, nou kapab di buenas noches, mi amor, buenas noches. Nou gen yon lòt, se buenas tardes. Buenas tardes, hermano. Sa vle di, bonswa, frè m yo, hermano. Hermano, se an pliryèl, se frè m yo. Buenas tardes, hermano. Buenos días. Buenos días para todos. Buenos días para todos. Ki vle di bonjou pou nou tout. Mèsi. E mèkredi, si Dye vle, n ap lage lòt pati a. Lòt pati a ki se prezantasyon. M ap pote prezantasyon an pou nou, kijan pou nou prezante nou, kijan pou nou di, kijan nou rele, ki laj nou genyen, tout sa. M ap pote prezantasyon pou nou. Mèsi, mwen espere ke nou renmen premye pati a. Si nou gen kèk bagay nou ta vle m ajoute, nou kapab ekri nan yon kòmantè, toujou like videyo a e abòne pou nou kapab jwenn plis klas. Mèsi, bye bye.